M panse dyaspora ayisyèn nan, kit li te an Frans, kit nan kèlkanswa lòt peyi, men m ap pran 3 peyi, ki se Lafrans, ki se Kanada, ki se Etazini, fò n kòmanse manbre nou pou n antre nan batay tout bon. Paske gen anpil pwoblèm ki gen sou tè lakay, se paske gen bagay nou pa antre ladan l pou n mete men. Youn nan bagay m bezwen atire atansyon nou. Tout moun ki nan leta pa bò lakay, swa ki eli, swa ki responsab de seri de pòs kle nan peyi a, yo pa gen fanmi yo nan peyi a. Mwen lanse batay sa deja pou nou wè kòman ke nou kapab sansibilize popilasyon an, si moun nan ap dirije peyi a, fanmi l, madanm, pitit li dwe nan peyi a. Yo pa tande m. Men nou menm ki nan dyaspora, m pa konnen ki akwentans nou, si nou gen moun ki zanmi nou, etranje yo, fò n kòmanse mete nou anba etranje yo tou. Ok? Pou n fè mesaj nou pase kòman nou ka soulve pèp fransè a kont otorite l yo pou l konnen si gen yon dirijan an Ayiti, pou madanm ni pa vin Lafrans, pou pitit li pa vin Lafrans, pou jiskaske manda l fini. Nou pa nan koze demokrasi la. Paske nou ba yo demokrasi a, yo pa fè anyen ansanm avèk li. Moun nan senatè, li dwe rete nan depatman ke l senatè a. Egzak. Lè sa, ap gen bon lekòl nan depatman, ap gen bon lopital, ap gen sekirite tou. Moun nan depite, l ap rete nan komin li a.